Hello, hello, hello everybody. Kòman nou ye? Bondye beni nou. God bless you all. Today we're going to talk about walking in authority of Jesus Christ. Jodi a, nou pral pale de mache nan otorite de Jezikri. Nan Lik chapitre 10, vèsè 17, li pale kòman ke 72 disip Jezikri yo retounen an jwa pou y ap di Jezi, menm demon soumèt devan nou lè ke nou vini nan non ou. Even the demons are submit to us when we come in your name. That's Luke 10 verse 17. 72 of Jesus' disciples came to tell him that. So, pou w kapab mache sou otorite sa, ou bezwen yon moun ki pou ba w otorizasyon. For you to walk in this authority, you must have somebody give you, you must have somebody give you authorization, because without that authorization, you won't be able to do the work that you're supposed to do. In Matthew 28, verse 18 and 19, Jesus says, "All authority in heaven and on earth has been given to me. So go and make disciples in all nations." Matye 28, vèsè 18, 19 di, Jezi di, tout otorite nan syèl la ak sou tè a, mwen resevwa yo. So, ale e fè des disciples dans toutes les nations. So, nou menm ki gen Jezikri anndan nou, Jezikri ban nou otorizasyon pou ke nou kapab ale e mache sou otorite sa e fè des disciples. Because we have Christ, Jesus Christ inside of us, we have the authority to go and make disciples, to walk in that authority to make disciples for him. But we must have him. We must represent him. So nou dwe reprezante Jezikri. Nou dwe gen Jezi anndan nou e nou dwe reprezante l pou ke nou kapab gen otorite sa. So that we can have this authority, we must have Jesus in our life. Pou kapab mache nan otorite sa, ou bezwen gen lafwa. For you to be able to walk in this authority, you must have faith. Pou kapab mache nan otorite sa, ou bezwen tankou yon timoun. For you to be able to walk in this authority of the Lord Jesus, you must be like a child. Pou kapab mache nan otorite sa, ou bezwen obeyisan. For you to be able to walk in this authority, you must be obedient. Obedience is what the Lord is asking for. Se sa Bondye vle ke nou fè, se pou nou obeyisan. So, in order for you to do all this, you have to be able to be like a child, depending on the Lord Jesus Christ, not on yourself. Ou bezwen depann de Bondye, pa depann de ou menm. Everything that he wants to manifest, he wants you to let go so that way he can use you. You can represent him. So, kèlkeswa sa ke li menm li bezwen fè nan ou menm nan, ou bezwen lese e kite Bondye itilize ou, kite Bondye travay nan ou menm pou ke ou kapab byen reprezante li. That is when you are walking in authority. Yes, you will have credit for it, but you know that it is not you that's doing it, but the Lord. Wi, se vre, w ap gen kredi pou sa, paske se ou menm ki reprezante Bondye, men nan ou menm ou konnen ke se pa ou menm k ap fè, men se Jezikri k ap fè. Pou m kapab esplike w byen mo otorizasyon sa. Ann di se yon moun ki vini ki abiye li tankou yon polis e k ap rete moun nan lari a. Men si ke li pa reprezante yon depatman E si ke vrèman yo pa ba l otorizasyon pou l fè sa l ap fè a, l ap rive yon lè, y ap pran li, y ap mete l nan prizon. So it's like, for me to explain the word authorization, it's like someone who dressed up like a police officer, stopping everybody that's on the street because of something that they are doing wrong. And if this person did not represent a department or was not giving authorization for what he's doing, then he's gonna end up in jail at some point because he did not have authorization to do what he's doing. Li pa t gen otorizasyon pou l fè sa l ap fè a. So you can work for the police department. That doesn't necessarily mean that you were given the position of stopping people on the street and give them ticket. It all depends on the position that was given to you. Ou kapab travay nan depatman polis la. Men sa depan de pozisyon w. Si ke yo pa t ba w yon pozisyon pou te kapab rete moun nan lari e ba yo tikè, ebyen sa pa depatman pa w, sa pa pozisyon pa w pou fè. Sa depan de pozisyon ke yo ba w pou fè. Èske w kalifye pou sa? Are you qualified for it? Many of us are saying that we are Christian, we are Christian. We are Christian, but are you qualified to go and cast out demons? Tout moun kapab di konsa ke, wi, mwen se kretyen, mwen se kretyen, mwen pral fè sa. Men, èske w kalifye pou w ale e chase demon sou moun? Èske w kalifye? Nenpòt moun, mwen di nenpòt moun ki aksepte Jezikri kòm Sovè e Senyè nan lavi yo, gen otorite pou yo kapab mache sou sèpan, mache sou skòpyon e kraze ènmi an anba pye yo. Tout pouvwa ènmi an anba pye yo. Everyone, anyone, anyone who accept Jesus Christ as their personal Savior have authority to walk, to trample on serpent and on scorpion, to overcome all power of the enemy. All power of the enemy. Are you saying you're the one that can do it? Are you saying you're gonna do it? I'm gonna do it. I'm a Christian, so I'm gonna do it. I'm gonna do it. I'm gonna do this. I'm gonna do that. And I'm going to win. You will fail. Èske se ou menm ki pran otorite pou di konsa ke mwen menm m pral fè l, m ap fè sa, m ap fè sesi, m ap fè sela, m ap fè sela, bon, e m ap di w ke w ap echwe. Premyèman, ou bezwen tande. Listen to him. Listen to the Lord. He's going to be the one who gives you that authority, who give you that power. And when you receive it, walk in it with your head high. Premye bagay ke ou bezwen fè, se tande. Tande Bondye, paske se li menm ki pral ba w otorite sa. Se li menm k ap ba w otorite sa. E lè w fin pran otorite sa, ou bezwen mache avèk tèt ou byen wo pou ke w kapab pran pozisyon kont ènmi an. So that you can take your position against the enemy. Walk in authority. Are you ready for that? Let's do it. Walk in authority. Ann nou fè sa. Mache nan otorite Jezikri a. Bondye beni w. God bless you.